Bonjou, bonjou, jodi a se jou. Bonjou, bonjou, jodi a se jou y ap separe manje avèk lajan. 2 finalis yo k ap fè sa nan Bovango. Ok, ban m montre nou. Ok, mesdames, est-ce qu'il y en a parmi qui n'ont pas reçu? Vous avez toutes reçu? Oui. Voilà, ça veut dire que nous sommes bien alignés. Si vous êtes contentes, nous sommes contents. Ann ale, men MK. MK est par ici. Très, très joli. Ti kolòn. Mais je vois encore du pain là, des jus. Vous pouvez encore remanger. Voilà, là. Maman veut prendre le micro. Guys, se sa la, m gentan fè nenpòt 4 videyo pou blogè yo. Tout d'abord, je dois saluer son Excellence Monsieur PC, président de la République togolaise. À cause de la paix qui est au Togo, nous avons pu faire organiser, pendant programme, pu faire organiser. Excusez-moi, hein. Il n'y a pas de problème. Envoyez seulement. Donc, je vous remercie. Parce que c'est. Vous avez organisé ça, organisé ça, organisé ça. Pour le Togo, vive l'Afrique. Amen, amen, amen. Gade timoun, ban m al pran bagay mwen, m sitèlman bay dlo la pitit. Kote sa nan pwen tout moun ap vante tèt yo. Kote sa sitèlman fè frèt. Yon bagay ekstraòdinè, sitèlman fè frèt. Se legliz yo ye, lè y ap bay pitit, moun yo di amèn. Petèt te fè yon ti antre. Wi. Ok. Ban m antre. Li fè cho, yo mande pou m antre. Dakò, mèsi. Wi. Te malòn. Oh my God. This is everything. Ariana te cho, wi. On est resté au bureau, mais il n'y a pas beaucoup de place au bureau. Donc, on va rester là-bas. Je sais pas où on va rester. Dakò, guys, nou nan biwo Bovan. Me back, me back, me back, me back. Me bèt, me bèt, me bèt, me bèt. Sa se te ma. Men bèt, men bèt, men bèt. C'est quoi ce feature? C'est quoi ce feature? Il a bien pris, il a bien pris. Il a bien pris. Men bèt, men bèt. Ou wè la, piti moun yo pa vle filtre non. Hétéro. Les hétéros n'aiment pas les filtres. Ok. Guys, on est là à Bovan Group. Ok, on est là à Bovan Group. Ok, so, se Bovan Group nou vin vizite jodi an. Oh. Ok, nou nan Bovan Group lan la timoun. A di Bovan gen yon ekip bagay yo bò isi a la nan peyi l. Men ti kolòn. Ti kolòn byen kanpe jodi a la. Ti kolòn yo pa ka depoze pou nou vre. Yo pa ka mete pou nou. Yo pa ka mete pou ou vre jodi a. Manager, wi, yo te met anpil pou pantalon an. Il n'y a pas de chocolat. C'est quoi? Quand il n'y a pas de chocolat, tu ne prends pas. Fallait d'abord Laisse-moi pas. Fallait goûter d'abord. Non, je suis béninois. Béninois. Ah, mon frère béninois. Quand tu demandes si je suis camerounais, qu'est-ce qui se passe avec le Cameroun? Ah, depoze pou mwen, chéri. Ah, depoze pou mwen. C'est bon ou pas? Fè sa m kapab. Ouais, mais c'est quand on voyage, et quand on voyage, on se tape, on fait des vidéos. Tu vois. E ladan. Kote m ye la, m pa ka di pase tout moun. Ok, pale kreyòl, nou pa konprann kreyòl. Se pwoblèm sa nou gen. Nou pale, nou pa konprann li. Ça finit sur quelqu'un, c'est que c'est Mebak, Mebak. Non, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Mebek, Mebek. Mebek. Ok. Mebek. Maintenant, tu vas. C'est bon comme ça. Non, le, Non, ça c'est sur moi. Toi là, oui, ça c'est sur moi. Mebek, Mebek. Mebek, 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 Mebek. Mebek, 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 Mebek. Ah, eh, Doumane, di penché. C'est quoi? Comment tu fais? Hello, mesdames, voici votre imam. Voilà. Hello, mesdames, voici votre ma crush. Bébek, bébek, bébek. Non, c'est pas, ce n'est pas quoi. C'est Boss Rema. Comment Boss Rema? Ok. Rema, c'est le boss de TikTok. Tu as badge combien? Sur TikTok, tu as badge combien? Ça, c'est 43. C'est 43 là. Moi, mais je vais faire comme toi, un jour, je vais venir à 43. Moi, je suis à 40. Oh, tu es à 40, ok. Hello, mesdames. Voici Théma. Voici ma crush. Tu fais quoi? Tu es à côté et puis tu envoies demain. Oui. Hello, mesdames. Attends. Ok. Hello, mesdames. Attends, prends d'abord le visage. Ok. Hello, mesdames. Voici Théma crush. Voilà. Ok, pour faire ça pour toi, tu dois m'envoyer un lion. Et je vais faire. Ouais. Hello, mesdames. Voici. Les Haïtiennes. Les Haïtiennes, est-ce qu'il y a une bonne Haïtienne là, jolie, que je peux marier, s'il vous plaît? Oui, je vais te donner Barbouchi. Barbouchi. C'est quoi ça? Elle est vraiment jolie. Ok. Ben, Babouchi. Babouchi, il faut que. Babouchi, m konnen pou donne dégage la, vin. Babouchi. Babouchi, Théma, ça va chauffer. Non, bah, ça décide. Babouchi et Théma, ça va chauffer. Ouais, et tété ou, dans, ouais, menm ti filtè a sou li cool. Oui, c'est vrai, c'est qui qui a ça? Oui. Babouchi, prépare-vous pour aller en Afrique. Mais où est-ce que tu habites encore? Non, c'est pas Togo. Moi, je suis en Côte d'Ivoire. Mais jusque je suis béninois. Oui, Babouchi, prépare-toi. Tu dois venir en Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Dakò? Ou gon Béninois nan men w, pa gen malè. Ok? Mebet, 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 mebet. Mebet, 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 mebet. Mebet, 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 mebet. Là, c'est chauffé. On est à Bovan Group. Je vais vous montrer. Des choses négatives sur ça là. Oh, la Ok, on est à Bovan Group. On est à Bovan Group. Vous l'avez pas vu, c'est vrai, il n'est pas là. Dakò. Ok. Ti kolòn. Chèz sa gon pwoblèm, wi. Depi m chita, m tonbe. Yeah, li pa. Normalement, hein. Attends un moment. C'est pour nous cacher aussi la surprise. Ah. Ici, surprise pour nous cacher. Trésor. Ouais. Donc, ok. Nous cache. Ouais, les amis, comment ça va? Envoyez un lion pour moi. Ok. C'est quoi ça? Oh, ça c'est pour faire pour finir. Ici, là. Ok. Tu vas chanter? Ouais. Ou danser? C'est très bien. Guys, la nou nan Bovan Group. Ok. Nou nan Bovan Group. N ap ouvè de pò, n ap kale de pò. Oh, antre anndan, bon. Merci pour les chapeaux. Tati rele Ansi. Besti ba Ansi nimewo m, l ap ekri m, l ap di m egzakteman sa l gen pou l di m nan. Se yon rad pou l voye, pou l ban m enfòmasyon, mwen pou m al pick up li. Si yo pa ka voye l, li bloke, pa gen anyen m ka fè. Tu peux sortir vidéo pour elle et vidéo pour elle. Ok, fais ça. L'autre, tu as une vidéo, tu as une vidéo, tu as une vidéo pour moi. Tati kote sè Ariana? Li nan otèl la. Kote sa yo nou prale la, e pa kote tout moun ka ale. Mwen menm mwen son VIP. E sa nou, e pwoblèm sa nou genyen nou menm Ayisyen? Nou pa konn lè yon moun VIP. Ok? Kote ou wè m ye la yo, se pa kote tout moun ka annik. Mèsi. Ou konprann se pwoblèm sa nou genyen. House of Challenge kote yo te fè bagay la menm nou pat wè m t anndan l yè. Kote m ye a la se bagay VIP. Sa vle di nou leve Ayiti nou konn tout bagay. Ou konprann? Sa vle di sa yo se kote ki gen rapò avèk 2 finalis yo. Mwen menm kòm mwen son VIP, mwen son bòs, mwen la. Dakò? E sak fè nou pa janm bay moun respè paske nou pa vle, nou pa asepte verite, nou pa asepte mete moun nan plas yo. Sa vle di si w di Josma m respekte w pou efò w fè, gade w t ale nan bagay tiktok lan, tiktok live, sa son gwo pa l te ye, anpil tiktokè pa ka fè l, si w di l ou pap rele moun ou ye a ankò, e fò w ta di w achte figi moun nan, non. Met respè a devan efò moun nan fè. Mwen son VIP. Nou pa fyè de mwen, son bòs mwen ye. Nou pa fyè de mwen. Pandansetan nap fyè de lòt nasyon. Ala de malpwòpte. Rad la pa ka vini map mennen Ariana achte rad nan shop. Ay nou menm ayisyen si nou te vle Ariana al nan final la avèk yon bèl rad plen designer dat map di sa sou rezo a nou tap gentan fè plizyè rad pou li. Bay moun tèt yo. Mwen la m pa janm fè bagay an tèt cho mwen menm. Tima. Ou konprann? Dat map di sa sou yon rezo sosyo plen designer sou yon rezo sosyo. Kote nou te ye? A la dènye minit nou vin ap fè zen, vin ap fè radòt, vin sou rezo sosyo, vin fè foulay. Hey, Boban, ah, fini byen. Men tu okipe. Non, m bon wi. Mwen menm, yo pap ka, yo pap banm cho ale. Tèt yo ap mete cho. Yo okipe yo pitit, e mwen se yo tou. Africa. Yeah, ti kolòn e manager m tout kote m ale m al avè l. Pitit gason m wi, e sa m fè wi, e sa m di wi. E sa m fè, e sa m di. Menm Ayisyen nou gon pwoblèm VIP e menm jan ti Joe Zenith pral fè paspò Ayiti yon egzanp map ban nou, nou ta vle pou lap pran liy tankou yon atis. pral fè paspò, nou ta vle pou l al pran. Li renmen kote sèvis VIP yo. Fò nou kòmanse retire bagay sa lakay nou. Moun nan ka fè l paske l vle, men fòk gon sèvis VIP la pou jan de moun sa yo. Paske yo gon lòt travay ke y ap fè nan kominote an. E rad la, rad la cheri, si l pa ka vini, m pa ka al pran l kounya, li twò ta, e 2 zè daprèmidi m gen la. M pa vrèman gen anyen m ka fè. Lè yon bagay pa posib, m pa konn ki fason nou pral fè l posib. You know.